Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan 1 Korentyen chapitre 2 vèsè 1 a 5. Frè m yo, lè mwen te al lakay nou, se pa t avèk gwo diskou ni bèl pawòl mwen te fè nou konnen plan travay Bondye ki te kache a. Mwen te mete nan tèt mwen pou m te bliye tout bagay sa yo. Yon sèl bagay mwen te konnen tout tan mwen te la ansanm ak nou an, se Jezikri, epi sèlman Jezikri yo te kloure sou kwa a. Mwen vin kanpe tou fèb devan nou. Lè sa a, mwen t ap tranble nan tout kò m sitèlman mwen te pè. Lè m te fè nou konnen tout bagay sa yo, lè m t ap anonse nou bon nouvèl la, se pa t avèk bèl pawòl bon konprann lèzòm mwen t ap chèche pran tèt nou, men, se te avèk pouvwa Lespri Bondye a ki t ap bay tout prèv pou fè nou kapab kwè. Konsa, konfyans nou gen nan Bondye a pa chita sou bon konprann lèzòm, men sou pouvwa Bondye. Tit meditasyon an, Bay temwayaj sou Kris la ak bon abitid. Pataje lafwa nou se yon pati ki trè enpòtan nan lavi kretyèn nan. Se konsa, lòt moun kapab vin konnen Jezikri. Men, kijan nou ta dwe kominike bon nouvèl sa a? Souvan, lè Senyè a louvri yon pòt pou yon konvèzasyon espirityèl, nou pa fin sèten sa pou nou di epi nou mande si mesaj nou an pral rejte oubyen resevwa. Anplis de sa, si lòt moun nan ki pral resevwa a, petèt yon manm fanmi, yon kòlèg, oubyen lòt moun, ebyen nou kapab petèt enkyete ke lè yo onèt sou kwayans nou yo pral kreye yon tansyon nan relasyon an. Tande non! Lè apòt Pòl te rive nan vil Korent, li te fè sa avèk feblès, ak anpil laperès, oubyen laperèz, ak anpil tranbleman. Se sa ke nou jwenn nan 1 Korentyen chapitre 2 vèsè 3. Men, enkyetid li, se te pou kapab delivre moun, pa pou tèt li, non. Li pa t eseye manipile pèp Korent lan pou yo te kapab resevwa Kris la kòm Sovè, ni li pa t eseye enpresyone yo ak konesans ak sajès li. Li te vini avèk imilite. Li te mete konfyans totalman nan pouvwa Sentespri a pou l te kapab sove nanm moun ki te pèdi yo. Men, li pa t mete ni plis ni mwens. Kijan nou ta dwe temwanye sa? Pa sèvi avèk pwòp konesans nou, men konfyans ke Senyè a pral sèvi ak nou, ak laperèz nou yo, ak feblès nou yo. Kidonk, ann sispann konsantre nou sou fason yo ka wè nou oswa si yo pral rejte nou ou pa. Olye de sa, sonje ke pandan w ap pataje levanjil la, bon nouvèl la, Bondye ap sove moun ki pèdi yo. Ke Bondye beni nou.